lontan, vini m pale w. Sa se gwo kamyon. Sa se gwo kamyon machin imigrasyon an? Wi. Bon, sa l vle di la menm? On egzanp, tonton. Ah, on egzanp? Wi. Ok. Sa se ti machin nan. Ah, sa se gwo machin imigrasyon an? Wi. Sa se ti machin nan? Wi. Ok. Sa se moto a. Moto ki pran moun. Ah, ok. Sa se moto e k ap pran moun nan. Wi. Ok. Ok. Sa se Ayisyen, men ou menm. Sa se mwen? Wi. Sa m vle di la? Pa egzanp, tonton. Ah, ah, on egzanp. Ok, ann ale. Sa e ou menm. Enhen, sa e mwen. Sa di ke sa se gwo kamyon an. Wi. Sa se ti machin nan. Wi. Sa se moto k ap pran Ayisyen vin met nan ti machin nan, epi al plen gwo kamyon an. Moto sa, ou dakò ou pa wè kote pou kouri. Men moto sa pral pran w. An, la, se mwen menm. Kounye a m ap kouri pou m tounen. Wi. Kounye a la, sa se mwen menm. Wi. Men gwo kamyon ou nan mitan tou le twa. M nan mitan la? Wi. Ok. Epi sa yon lanmè. E, yon rivyè. Sa se yon rivyè. Wi. Pa gen wout pa bwa la, kote sa fè? A di m pa gen okenn kote m ka fè la menm? Non. Syè? Maten lè m ap soti a, fi a di m non pa soti. On egzanp. Ah, on egzanp? Ah, ok, on egzanp. Ok. Kounye a la, ki kote m t ap fè? Ou ka al Ayiti. Ayiti? Talè m ap soti a, fi a di m non pa soti. M ap oblije rele l pou m di l imigrasyon pran li. Alo? Ya, imigrasyon pran m wi, antan m ap mache. Si m konnen m te tande w lè m t ap soti a, e paske kou m fè sa m rive deyò a, imigrasyon pran m. M pa ka kouri. Si m kouri, se nan dlo dwal se a m ap lage kò m. M pa ka fè anwo, m pa ka fè anba.